Frères et sœurs dans le Seigneur, nou salye w dans le nom précieux de Jésus e nou di w byenvini sou emisyon pa w la, Remontant Spirituel, nan ribrik pa w la, Koneksyon. Jodi a, se yon reyèl plèzi pou nou kapab ansanm avè w pase yon ti tan nan lapriyè. Nou mande w pou kapab dispoze w. E donk, frè e sè, avan ke nou kòmanse priye, nou vle pataje yon vèsè ansanm avè w. N ap mande w pou kapab ouvri Bib ou, se nan Sòm 103, se yon sòm ke David fè. Ebyen, Sòm 103 di, Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Frères et sœurs dans le Seigneur, avan ke nou kòmanse priye, nou vle ba ou ti egzòtasyon sa, pou w kapab toujou remèsye Letènèl. Paske menm jan ak salmis David lan ki te di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits, ou bezwen regade a lavi w, ou bezwen regade a sa Bondye fè pou ou, e pou w kapab di Bondye, Mwen beni non w Senyè, dèske, alelouya, ou se Bondye pa m nan, dèske ou aji nan lavi m. Frè e sè dans le Seigneur, nou konnen nou menm ki se kretyen, lòske nou ap mande Bondye yon bagay, kijan nou priye, kijan nou jene, dèfwa, alelouya, nou menm pase dè tan nan lapriyè, nou menm, alelouya, frape pòt Bondye. Men lòske pou nou remèsye Bondye pou yon bagay ke l fè nan lavi nou, lòske Bondye reponn a priyè yo, kòman nou reyaji fas a sa? Èske nou remèsye Bondye? Èske nou janm pran yon tan pou nou kapab di, Bondye, mwen remèsye w dèske, alelouya, ou rezoud, alelouya, pwoblèm sa pou mwen. Bondye, mwen remèsye w dèske, alelouya, ou ban mwen gerizon sa. Frè e sè, èske ou janm kanpe pou di Bondye mèsi yon fwa pou nan lavi w? Paske, alelouya, menm jan otè a di konsa, mwen reyalize tout sa pa t ap janm sifi. Tout, alelouya, tout lwanj, tout glwa p ap janm sifi pou di yon èt si espesyal mèsi. Ebyen, menm jan David te di, mwen remèsye w Bondye pou tout byenfè ou te fèt nan lavi m. Nan minit sa a, mwen ta renmen w fè yon ti reflechi pou reyalize grandè Bondye nan lavi w. Nan minit sa a, si w ka ap gad videyo sa a, se deja yon prèv ki di ke Bondye li travay, alelouya, pou w kapab ap gade m nan minit sa a. Si w kapab respire, alelouya. Gen moun mèt kounye a li nan lopital, y ap soufri amèman, yo bezwen yon tib pou yo kapab respire. E si w kapab wè m, alelouya, si w kapab itilize tout sans ou yo, alelouya, manb ou yo, alelouya. Se yon gras ke Bondye fè w, alelouya. O, mwen vle di menm jan, alelouya. Li di nan Sòm, nan livre des Psaumes, Letènèl, mwen remèsye w dèske w fè de mwen yon kreyati si mèveyez. A wi, mon frè, ou se yon kreyati si mèveyez. Nou bezwen pou nou di Bondye mèsi, alelouya. Nou bezwen di Bondye mèsi, alelouya, pou lavi ke li ba nou, alelouya. E lavi sa ke li ba nou, li pwoteje nou, alelouya. Lòske nou nan moman di yo, lòske nou ap dòmi, alelouya, zanj Bondye toujou kanpe adwat nou, li toujou kanpe agoch nou. Nou sipoze di Bondye mèsi pou fanmi nou, alelouya. Li toujou pwoteje. Nou sipoze di Bondye mèsi dèske li se Bondye ki konbat pou nou dans le secret, alelouya. Lòske, alelouya, dyab la, alelouya, li ap atake nou. Men zanj Bondye toujou kanpe pou nou, pou li kapab defann nou. Mwen mande w pou w kapab, alelouya, bese tèt ou nan minit sa a. Si w rekonesan de sa Bondye fè pou ou, nou pral priye ansanm. Alelouya. Nan minit sa a, nou vle beni non w, nou vle egzalte non w. Non ki dign de glwa, non ki dign d'exaltation. Wi, Éternel notre Dieu, mwen menm avèk frè m yo, nan minit sa a, nou vle leve non w, alelouya, pou nou di, alelouya, ou se Bondye pa nou an. E pou nou di, alelouya, ou se Bondye ki pran swen nou, ki se Bondye ki libere nou, ou se Bondye, alelouya, ki kase chenn yo nan lavi nou. Éternel notre Dieu, si nou kapab vivan, oh, Éternel notre Dieu, se gras a ou, Éternel notre Dieu. Si nou kapab respire an bòn sante, se gras a ou. Oh, Éternel notre Dieu, nou pa pi bon pase lòt yo k ap soufri. Oh, Éternel notre Dieu, Éternel notre Dieu, nou vle beni non w, dèske, alelouya, lòske frè m nan te malad, ou te ba l gerizon, alelouya. Lòske frè m nan t ap soufri, alelouya, amèman, alelouya, ou te pase vizite l, alelouya. Éternel notre Dieu, mwen vle beni non w pou mirak ou te eklate nan lavi frè m nan, pou mirak ou te eklate nan lavi sè m nan. Mwen vle beni non w, Senyè Jezi, dèske, alelouya, ou di nan pawòl ou ke nou se plim zye w, alelouya, e ou bay de moun nan plas nou, alelouya. Paske, alelouya, ou di nan pawòl ou, zanj ou toujou kanpe agoch nou, adwat nou, pou rachte nou nan danje, Éternel notre Dieu. Wi, alelouya. Mwen vle di alelouya, menm jan salmis lan, kòman mwen kapab rann ou glwa avèk onè pou tout mèvèy ke w eklate nan lavi m? Kòman mwen kapab di w mèsi, Senyè Jezi? Éternel notre Dieu, nan minit sa a, mwen menm avèk frè m nan, nou vle ouvri kè nou, alelouya. Nou vle ouvri kè nou kòm yon parfum de bonne odeur pou nou kapab di w mèsi, alelouya. On mèsi, oh, enfiniman, Senyè Jezi, dèske Etènèl notre Dieu, Etènèl notre Dieu, ou se Bondye nou, alelouya. Ou se Bondye ki pa janm lage nou, alelouya. Ou se Letènèl dèzame, alelouya. Le Dieu des combats ki toujou konbat pou nou, alelouya. Ki toujou pran kòz nou, alelouya. Lòske tout moun lage nou, lòske tout moun bliye nou, alelouya. Ou kanpe, alelouya. Ou di pitit mwen, alelouya, pote pwoblèm ou yo ba ou. E nou dechaje pwoblèm nou, alelouya. E nou jwenn solisyon, e nou jwenn mirak nou t ap chèche a, e nou jwenn gerizon, alelouya. Etènèl notre Dieu, nou vle di w mèsi ankò, Senyè Jezi. Nou vle beni non w, Etènèl notre Dieu. Ou menm ki digne de gloire, d'exaltation, d'adoration nan minit sa, alelouya. Koute, alelouya. Pran remèsiman nou, alelouya. Koute vwa nou, alelouya. Ou menm ki chita sou twòn blan, alelouya, nan minit sa, Senyè Jezi. Pran remèsiman nou, alelouya, kòm yon parfum de bonne odeur, Senyè Jezi. Paske Etènèl notre Dieu, alelouya, nou pa vle, alelouya, fè tankou 10 lepre sa yo, alelouya, ki pa t retounen vin di w mèsi, men youn nan yo sèlman te di w mèsi, Senyè Jezi. Nou vle aprann di w mèsi, Senyè Jezi. Paske, alelouya, tout sa ki fèt nan lavi nou, se pa ou menm, alelouya. Paske w di nan pawòl ou, ou fòme pwojè de bonè e non de malè sou lavi nou, Senyè Jezi. Etènèl notre Dieu, nou vle di w mèsi davans nan minit sa, pou tout sa w pral fè nan lavi nou, pou sèkèy ou pral kraze, e pou tout, alelouya, gerizon, benediksyon ke w va apòte nan lavi nou. Nou di w mèsi, se nan non Jezi ke nou priye. Amèn. Nou remèsye w dèske w te pran tan w pou w te kapab priye ansanm avè nou. Nou ap egzòte w pou toujou remèsye Bondye chak fwa w leve, chak fwa alelouya sa vini nan lide w, e chak fwa ke w kapab respire, toujou beni non Bondye e remèsye Bondye. Nou di w a la pwochèn, ke Bondye beni w.